Wi, m anfòm, wi, m anfòm, sa k genyen? Ou pa tande sa m di w la, yon epidemi k fè moun k ap fè gason pa gason Kisa k, e ou menm avèk zanmi w lan ki fè tòg la pa gason anlè a? Kòman mwen avèk zanmi m nan fè tòg la pa gason? Oh, bon, zanmi w lan lòt bò, m lè bal vye kraze, senti l mare a mouchwa wouj, bagay, nèg la pa kanpe, l pa gason. Kòman sa? Ou gen menm twò di son, ki te mele m zanmi w nan pa gason, se pou mwen zanmi w nan pa gason depi ane sa jiskaske lavi. Wè kounye a kraze, depi ou menm, depi ou pa pale a zanmi w lan ou fè l tounen dòg la jan l te ye a, w ap met vè pou te rekonèt moun nan la. Epi sa m te panse, m panse lavi a te fasil konsa, an mache fè moun mal epi m panse m ta pral viv tankou timoun bon, byen manje, byen bwè, kè kal, lavi a pa konsa. E sa n ap mache fè? Pale a zanmi w lan, sa m ba l mesaj la pou mwen. Ba l mesaj la pou mwen, di l konsa depi l pa tounen a zanmi m nan jan l te ye a, l ap dezòm pèdi avè l. W ap regrèt ou te rekonèt mwen nan lavi. N ap peye sa nou fè. N ap peye sa nou fè? Bay zanmi w lan mesaj la pou mwen. Bon, li mal fè si se li ki fè mwen jodi a. L mal fè pou depi tout pati entim nan te disparèt nèt pou l pa pran plas ou pa kote l te ye. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Depi ou Bay zanmi w lan mesaj la pou mwen sèlman. L ap dezòm pèdi avè l. Bat pou sa k rive la pa rive w tou. Ke m vin lakay mwen la, m vin lakay mwen m pa ka rete. Fò gate sanm. Tanzantan al pipi tande. Bwè dlo souvan pou ka bwè souvan osi. Pa ka ret lakay la. E tout grenn, tout boul grenn ou te pou disparèt nèt. Sa w di m la? A y ap fouye dwèt yo kote k pa regade yo. Yo, gen rete limena. Chokola m pran maten an, li menm m ap manje a midi a la tou oubyen? Sa w di m la? E de chantè pale. Maten an ou ban m chokola m bwè. Men kounye a m vin la, m panse m ap jwenn yon bagay pou m manje, m pa jwenn anyen, e chokola m wè nan kizin nan ankò. Ki vle di li menm m ap bwè ankò? Pa rans kite isi mesye. Hein? Si w pa vle pran l, kouche bò kote l sa. Epi tout li pa fè manje w ap vin pale m la. M kwè anba grenn fayitè w mete toujou. M panse li k madanm ou. Ou pral manje ka madanm ou. Mwen fayitè ki madanm mwen an? Ki vle di pou kisa m ye nan kay la la menm? W ap fè m fache pou tout bagay, ki vle di menm ti manje a ou fè pou mwen tou fò m fache pou li tou? An ou genyen m la? Si m genyen w la? Bon, e plis tan ou pase a Faydè, tout tan w a Faydè ou ye anba grenn Faydè ou rete. W ap fè mari w Faydè fè manje pou ou, kòm m pa konnen si se Faydè m gason an. Sa vle di m sot nan lari a, m konnen m ap jwenn yon bagay pou m manje, epi tou menm chokola w ban mwen m bwè maten an, e li menm pou vini pou m bwè la a midi ankò? Kon sa w pa ka konprann nan? Ou vin la, ou jwenn menm nan ou pa ka konprann ankò, w ap moute w al manje ka Faydè. Non, e pa fòt ou non. E mòd zanmi sa w ap fè a, sa vle di mòd zanmi sa w ap fè a menm ki gate w, ou pa t nan eta sa. Ki zanmi k gate mwen? Bon ou menm ou fè zanmi k ap gate w epi ou te vle pou te pran lòt zanmi. Sa vle di. Pa kòmanse tranble la a non. M pa gen pwoblèm non. Wè, jou m ta vin la, m ta jwenn youn nan zanmi yo la, e choute m ap choute l. Kòm m tande yo di nan peyi sa yo moun yo pa leve men sou fi, e bliye m ap bliye sa m p ap fè. Kot kas mwen? M pa tande mizik la. M radote nan tèt mwen la. M pral manje ka Faydè. Pase pòt la louvri. Hey, madanm mwen, chèk sa ki kot pòt la wè pitit mwen gentan antre. Sa k ap lage la, lage la, m gen pou nou fè. Hey, pitit la. Chita, chita. Wè bann vagabon pitit. Yo, yo, eh, eh. Limena, ki bò w pral chita la? Leve mwen, leve mwen. Lakay mwen an. Ki bò pase w antre la? Sa k pase w la? Poutèt kounye a m te kanpe la, mwen m t ap pale avèk Limena, sa m pa t wè w la. Ki lè w pase w antre la? Ki pwoblèm? Sa pa Non, non, non. M pa dakò vin lakay mwen la menm. Bon, ou pran bann patnè, ou pran bann patnè m nan kounye a ou azade w lè w vin lakay mwen la. Ou pa ta believe that? Ou genlè pa konnen, ou genlè konnen m pa konnen sa w fè a. M pa dakò vin lakay mwen an ditou. Ou wè, e mòd de zanmi sa yo ki fè menm manje ou pa ka fè met nan kay la pou manje a, hein? Gen dlo la. Ki wè pase w mande la limena? Zak sa w ap mennen deyò a e pa zak w ap vin kay moun. E lakay ou pou rete, ou tèt on lougawou ou ye. Sa w di m la? E moun w ap mache manje, ke vle di m pa dakò vin lakay mwen. Ou wè m ap sòti la lè m tounen m pa vle wè w la tande. Se sa m te ka di w, m pa vle wè w la. Ebyen chita non. Chita ki bò mi an. Chita pou ka esplike. Chita ki bò, kisa w pral kisa w pral esplike m nan Mia? Kisa w pral esplike m nan? Oh Mia, se nan eta sa w ye la? M sezi. Konsa ou sezi kisa? Ou fè kòmsi w pa t konnen rizèz. Konsa w trèt mwen la Mia? Ki moun w ap di rizèz la? Jan m fè w konfyans la, ou menm Mia! Yo, madanm mwen te konn bagay la tande men. Lè m sot la, mwen abòde, m al pale avèk manzè anba, lè m rive abòde. E mwen rive, depi lè m vini an, mwen l ap ban m yon sòt de love, love ipokrit. Poutèt li gentan konn sa k ap pase a. Kounye a, lè m tande l ap pale, l ap pale, l ap pale, epi tou, san m poko menm esplike l de sa w esplike m nan menm, m poko di l anyen, li gentan vin sou pawòl la menm, kòm vle di se yon bagay li te konnen. E sa k pou li te pa konplo yo tou. Kounye a la menm, m pa konnen, men lè m kòmanse pale avè l, pale avè l, li di m konsa, o, e paske w te pibliye foto, sa k rive w la byen rive w, li vle di li byen fè. Kounye a la m di manzè konsa non, bagay sa p ap ka pase konsa, m di konsa pou l degaje l pou l pale avèk Lynn pou l retounen jan w te ye a menm poutèt se pa sa n ap dezòm pèdi avè l. Men fò w pa pale swa manzè, e gwo presyon pou ba li. Non monchè, nan ki pale swa avè l mwen, nan ki pale swa avè l m te ye, vle di, wè m kite l anba avèk Lynn la, m kite l anba, m sot mete nan men Lynn la wòdè, e sa m bliye m pa di l ya. E sa m bliye m pa di l, vle di m fè manzè malonèt. On dan manzè pou te rache monchè, bon oh, ou konn pa nan danje, on dan pou te rache yon bagay men. Malonèt m sot fè manzè lòt bwa la, si wè l ta tounen lòt bwa konnen e sanwont li sanwont. Oh sa ou fè m sa Mia? Kisa m fè? Kèt. Gade pawòl manzè Mia. E ou fè m sa, ou konn sa k genyen? Ou konn sa k genyen? Apati de jodi an Mia, bliye m. Pa met pye devan pòt mwen e m pap met pye devan pòt ou. Ou konn sa epi pa rele mwen nan telefòn ou tande pa rele m mwen pap rele e kote ou pase mwen pap pase la e fè sa pou mwen tou tande m al lakay mwen. Nan kisa Son mete m la? Bon nan kisa Son ap lage m la mezanmi menm bouch mwen m paka ouvè devan tifi a pou m di anyen. Ou di lòt la chita pou esplike l li pa vle. Nan ka panse mwen menm ki di Son sa. Mwen sa m di w la ki vle di menn e òganize pou nou òganize nou la kòm ou konnen m gen foto madanm mwen, videyo bagay sa yo, e vle di genlè e tchantay nou pral tchantay pou nou nou pral yeah pou nou wè si l ka fon konminezon pou l fè lin tounen yon jan w te ye ankò. Sa ta bon wi. Yeah, poutèt depi nou di l konsa nou pral pibliye foto l, m panse kòm l ap fè tout sa l konnen l konnen pou l pale avèk Lin pou Lin tounen yon jan w te ye a. Egzakteman. Poutèt li p ap dakò pou sa k rive Lin nan rive l. Pou l rive l li menm. Ou deja konn li menm se yon ti dam ki pridan anpil. Egzakteman. E vle di men sa nou oblije pral fè la sèlman, nan moman la e poze w poze w. Wè sa m di w la? Oh, poze m ou di men, bon m pa gen bann ou di m poze m men. Non monchè, nan ki pa gen bann, pa gen bann nan n ap rezoud sa, n ap rezoud sa. E vle di jan m di w la, nan moman la si w al fè li non bagay la, w ap tou rete san bann. Wè sa m di w la, w ap tou rete san bann, e vle di poze w poze w pou n òganize nou. Konprann bagay sa, m pa ka konprann ditou non. Kijan mond sa vin ye konsa, de jou an jou mond lan vin pi mal menm, mond lan vin pi mal, m pa ka konprann non. Mwen pa ka fè moun konfyans nan peyi sa ditou. Bagay ki yon ti jan trè nèvezan, paske si ou di m swiv ou, m swiv ou, si m rive la a, m panse ou te ka yon ti jan kalme w. Paske m toujou tande granmoun lontan ap di, depi w wè yon moun yo envite w lakay li oubyen w al lakay yon moun, se lè sa a ou wè l ap bat timoun oubyen si l te nan kont avèk mari l oubyen madanm li, li toujou kontinye nan kont ansanm avè l, se paske w pa byenveni. Ou konprann? Eskize m wi, e pa fòt mwen non Wesley. E pa fòt mwen, eskize m. Eskize m pa paske m pa t sipoze, men se pa fòt mwen, m pa kapab vre paske m pa ka konprann menm kijan mond sa fè vini konsa. Se pa moun pa ka fè moun konfyans ankò. Ebyen, li te toujou konsa depi lontan wi. Se poutèt sa Bondye di, Malè a lòm ki se konfye an lò. Men non, li te toujou konsa men omwen moun te konn gen zanmi. Wi, jiskaprezan moun toujou gen zanmi. Gen zanmi ki bò? Oh. Mezanmi pito di m se nou menm ki mal chwazi moun pou ki zanmi nou an. Kijan w pral fè chwazi zanmi? Wi, nòmalman pou yon moun zanmi w, fòk nou gen menm kwayans e menm vizyon. Epitou fò pa chwazi yon moun sou aparans pou annik pran mete zanmi w. Ay swa pou bèl figi, pou koulè, li pa konsa sinon ap toujou gen trayizon. Men non, imajine w, kòman m pral fè pou m wè yon moun pou m pral swiv li de tout ti detay avan ke mwen zanmi l? Paske nan moman ke m ap swiv li yo, mwen menm m ap gentan vin abitye ansanm avèk moun nan. Ebyen, se nan sa n echwe a. Paske mond sa w ap gade la, gen plis move moun ke bon moun. Sa se pa manti. Mond lan pyeje. Avan ou chwazi, ou dakò pou zanmi avèk yon moun, fò w reflechi sou moun sa 10 fwa avan. Paske ou pa janm konn fin konn moun. Gen de bagay fò w chèche konnen avan nan yon moun, avan w zanmi ansanm avè l. Sinon, n ap toujou echwe nan zanmi. M wè sa w di a vre, m konprann. Ok. Fèt atansyon, madan Jackie. Se pa paske pa gen zanmi, men gen zanmi. Se nou menm ki mal chwazi zanmi. Non, nòmalman pa. Pou mwen la pa gen zanmi, pa gen zanmi paske ou pa ka fè moun konfyans. Ou konn sa k gen mèsi wi. Ok, pase Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi anpil pou ti konsèy ou. Ou konn sa m pral fè kounya la menm? M pral chwazi moun ki pou zanmi m. Pito fè sa. E analize, paske yonn nan bagay ki gen, ki konn bay ti pwoblèm nan zanmi yo, lè w pa gen menm vizyon avèk moun nan, paske ou ka pwogrese nan yon bagay, E moun nan li vin jalou de sa wap pwogrese ladann nan. Se pa manti. Ou konprann? Paske nou pa gen menm vizyon. Si w gen menm vizyon avèk yon moun, wap wè moun sa lap baw lebra nan sa wap fè. Monchè menn, ou konnen m gen ti pwoblèm avèk Mia anba, li menm manje pa vle fè nan kay la. Ou wè sa m di w la, ki vle di mwen. A ki bagay manje sa menm? Bon mwen pa, m pa gen bann kounye a w ap pale pawòl manje menm. Non monchè, poze w monchè, bann nan, bann nan ka tounen, men manje a si w pa manje bòdè. Ou pap mouri avèk 100 bann ou pa genyen an. Men manje a si w pa manje wap mouri men. Ewe se fòm al de yon bagay manje menn epi tou pou nou kalme nou pou nou rezoud pwoblèm nan men. Monchè anben pa gen pwoblèm menn degaje w e sèl bagay ou konnen patnè nou ye menn. Non monchè ou konnen m pap lage w monchè ke vle di tout bagay ap rezoud. Anben pa gen pwoblèm menn. Pale a Mia e pale avèl an granmoun di l tout bagay sou kontwòl ou konprann. Pa gen pwoblèm nap rezoud nenpòt bagay la map fè w konnen menn. Men kounya la menn vant lan plat la bòdè m pral met yon bagay nan vant lan. Yo bon bon mwen al degaje w al degaje w. Pa gen cho frè. Paske mwen m grangou pa enpòtan pa enpòtan mwen la menm nan moman. Pa gen cho menn. Ya ok. Shit. Humm. E sa l di la? Konbyen nan pwoblèm a Mia? M pral, bon, ou wè kounya la, m pral kay Mia. E sa m bliye m pap di Mia. Lè m rive, m ap ba l presyon, m ap di l, mari w gen ni foto ni videyo. Si w pa ale, ou pa al kot li, ou pa al pale a li, pou l di l retounen m ban mwen bak. M avè w, nou dezan m pèdi pa konn sa m ka fè deja. Ou konnen m ka pran plis videyo nan men mari w m pibliye yo. Kounya la, sèl chwa w e trayi li. M sou pye l. M sou pye l mwen. Men, si w pa gen yon vizyon. Epi tou madan Jackie anvan m ale m ap di w yon pawòl. E, wè, nan vi sa, ou mèt te zanmi avèk yon moun. Ou mèt se mari tou, madanm ou. Gen sekrè ou genyen, se sèl Bondye nan syèl la ki dwe konnen l. Paske sinon, pi devan, sekrè sa a kapab fè w kriye. Se pa manti nan. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Men pa gen pwoblèm kòm m te wè w t yon ti jan fache nan wout la, ou di m sou m sou ewo men. M panse n ap yon lòt fwa. Enben ok dakò mèsi. Dakò. Ok. M pa manti non. M konn sa m pral fè kounye a. Mwen pral chwazi pou m konn kiyès ki ka zanmi m avèk kiyès ki pa ka zanmi m. M pral siprime, m pral siprime tout trèt yo nan lis mwen. Pase, ki moun sa? Yo, gwo tòg. Sa wap sote, sa kap pran la?